Hi, chérie. Ah ah, ou vini baby? Ah, m vini. Sa k gen menm? M poze chéri. Bon, baby. E, bon. Mwen wè de jou an jou chéri w ap vin pi bèl. Men chéri m ap vin pi bèl pou mari m. Sa fè m plezi wi. E chéri ban m di w yon bagay avan chéri m gon kesyon pou m poze w. Pale baby m ap tande w. E bon chéri avan ou te nan ou te vin nan vi m, m ta renmen konn chéri konbyen e mennaj swa ou te pase. Chéri ou serye ak kesyon sa? Kòman si m serye chéri? E poukisa se kesyon sa w poze m? Cheri, m panse ke si w mennaj mwen, m ka poze w nenpòt kesyon sa, si se ti bagay pase, m panse se sa pou m di. Ou byen di cheri, se pase l pase. Poukisa w pa jere tan an? Cheri, sa pale tou, men m ta renmen konn plis bagay de ou cheri. Ok baby. Ou mèt, kisa w vle konnen menm? Mon cheri, m vin di m poze w kesyon, m di w konbyen mennaj ou te pase cheri. Ok. Ah baby, m ta pral reponn ou kesyon an vre men kesyon an tèlman difisil. Kòman difisil boo? Cheri pou m poze w kesyon. Pou m ta reponn ou kesyon sa baby, pou m ta di w konbyen nèg m pase, fòk m te ka kontwole konbyen branch cheve m gen nan tèt. Kisa? Ah, epa l mouri. Yon dlo m pa pral pase nan figi l. Enpav. Pa gen istwa.